Bonjou, bonswa tout abone nou promo, kòman nou ye? Jodi an nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral fè yon ti pale nou de Roody Roodboy. Jan nou te konnen l lan, Roody Roodboy te malad, li te genyen maladi sa ki se kowonaviris, e daprè nouvèl ki fèk tonbe la, li pa lwen ale lakay li paske li geri de maladi sila. Ann pran yon ti poz letan pou nou kapab montre w kòman pou abone ak chanèl la, epi n ap tounen toutswit aprè poz lan pou nou kapab ba ou plis detay sou enfòmasyon sa. Jan m sot di nou li nan kòmansman videyo a la, Roody Roodboy li menm nan semèn nan la, li prale lakay li paske li geri de maladi sa ki se kowonaviris lan. M pral fè nou tande minis lan ki t ap pale e ki te tou pwofite bay nouvèl lan. Minis byen koni ki te teste pozitif e ki te priz an chaj pa lèzotorite sanitè, ka li ap evolye trè byen. Eta sante l stab, li fè anpil anpil pwogrè. Li reyaji trè byen a asistans medikal li resevwa pandan izolman kote li ye nan Mirebalais a. Deja, otorite sanitè yo ap etidye posiblite ansanm avè l pou yo ta egzeyatè l. Li gen bon relasyon avèk pèsonèl swanyan an e li an kontak pèmanan tou avèk rès fanmi l. Kanta bèlj la, li menm tou eta sante l pwogrese, li montre yon bòn evolisyon pa rapò a fason li swiv asistans e li sibi asistans medikal ke otorite yo ba li. Donk, nou vle di ke tout moun ki ofisyèlman teste pozitif aktyèlman pa, alò, de kowonaviris la, yo nan izolman, yo resevwa asistans otorite sanitè yo, e jiska prezan, sitiyasyon yo stab e y ap byen evolye. Si pou m reprann ka espesifik sou atis la, otorite yo ap etidye avè l posibilite pou ke nan tan k ap vini, yon tan ki pa twò long, pou yo ta egzeyate l. Yon ti rapèl, 7 ka yo, li konsène 3 depatman. Depatman Latibonit, depatman Lwès, depatman Sidès. N ap yon fwa ankò mande popilasyon an kontinye respekte tout konsiy minis. Jan n sot wè l lan la, se minis lan li menm ki t ap pale sou dosye sa a epi ki te tou pwofite bay plis enfòmasyon konsènan Roody Roodboy. E se li menm tou ki fè konnen ke Roody Roodboy pral lakay li nan semèn sa la menm. M jis jwenn videyo an epi m di sa ap enterese fanatik yo. M fè videyo sa pou m kapab enfòme nou sou sa k ap pase yo. E m ap tou pwofite bay kredi an avèk Elou Boy ki pèmèt nou jwenn videyo sa. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l. Kite yon kòmantè pou kapab di nou kisa w panse sou dosye sa. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou kapab jwenn enfòmasyon sou dosye sa. Mèsi a ou menm ki abone ak chanèl la deja paske gras a ou menm chanèl la ap grandi plis de jou an jou e ou menm tou ki poko fè sa n ap mande w pou fè sa kounya si w enterese avèk atis yo paske n ap toujou fè videyo pou nou kapab enfòme w de sa k ap pase konsènan atis yo. Tchaw n ap tou revwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.